Bagay monchè, pa anmède, pa anmède kiyès? Pa anmède kiyès? Pa anmède pèp la! Pa anmède pèp la, bro! Mèt kabrit mande kabrit, plenn ou pa plenn, se bay li. Ebyen, se blan ki te mete PM Ariel Henry, ebyen, blan oblije pran PM Ariel Henry, se fini. Se sa k fè m pa rele anmwe, m t ap rele anmwe, men lè m gade m wè se menm moun ki te mete l la, mezanmi, se li ki retire afè l. Èske PM nan se te nan eleksyon l te ale, l te gen manda? Non. Kiyès ki te mete l? Se te blan yo. Ebyen, blan retire l, mezanmi, m pa gen anyen pou m di. Men lè n ap gade, e sa, ki rezon ki fè PM Ariel Henry pèdi pouvwa? Nou pa ta renmen konn pou ki rezon sa? Trè byen. Tout moun konnen gen yon dèt ki rele Petro Caribe. Ebyen, dèt Petro Caribe sa, ou tande di konsa, se piti an piti ki pral peye l. Ebyen, PM lan leve, sa l fè? Li peye 500 milyon dola. Li peye tout dèt Petro Caribe a nèt. Ebyen, blan yo fache, blan yo fache, e ou konnen Venezuela, yo pa t swete Venezuela jwenn lajan ameriken. Ebyen, bagay sa fè, yo oblije, yo retire PM Ariel Henry. Ban m di w byen, ou panse se bandi ki retire PM Ariel Henry, se moun? Non, monchè! Bon, bagay, malgre Sendomeng, Sendomeng gentan di konsa, non, pa gen avyon, koupe tout relasyon diplomatik li avèk Ayiti, sa se yon fason pou PM lan pa pase pa Sendomeng pou l rantre. Se pa kesyon, sa se bagay blan, sa m pè di la, nou pa bezwen pè di l, tout sa k ap fèt yo la se bagay blan. Blan te mete PM lan, li retire l. Fòk nou di byen nou menm, PM lan pèdi pouvwa, si PM lan te tande pati politik Espas Demokratik, li pa t ap pèdi pouvwa. Paske nan rankont nou te gen avèk caricom, 8 desanm 2023, nou te mande avèk PM Ariel Henry pou l kite gen yon konsèy prezidansyèl. Men l ap toujou rete kòm premye minis. Mesye, ban m di nou. Yon nèg tankou m, m ta nan mawon. Men nou pa t tande w. Non, ban m di w byen. Gen de bagay, gen de peryòd. Non, fò nou swiv sa k ap pase. Fò nou swiv sa k ap pase. Nou pa bezwen ap pale. Men ki mawon m pral? Atò, m te kapab ti nèg Bèlè la. Ti nèg Solino mwen ye. La nan geto a, m se pwofesè lise Daniel Fiolet, m ka redi l ankò. Pwofesè lise Petyon. Mezi se timoun yo, tout se pou yo m al fè kou. Aktyèlman nan moman m ap pale avèk ou la, demen si Dye vle m gen kou nan filo. M gen kou matematik mwen pral fè nan filo nan lise Daniel Fiolet. Èske w konprann sa m ap di w la? Atò pou ta kab konprann mwen kapab nan mawon, poukisa m pral nan mawon an? M annafè avèk moun? Èske w konprann sa m ap di w la? Non, yo mete lise a, lise a, sal filo a, nou mete l nan Dèlma 31 pou timoun yo kapab oblije boukle ane a pou yo pa pèdi. Nan dènye konferans ou te bay Paul Giraud, ou te di pa manyen PM nan na boule, depi mwen, men jodi a la yo manyen PM nan. Men ki moun ki manyen? Se blan ki manyen PM nan, ou mèt la. Se blan ki manyen PM. Se te lòt moun ki te manyen PM nan, ou t ap pran m rele anmwe. Bon mezanmi sa m ka fè avèk blan? M pa gen sa m fè anyen. Blan, blan, blan te mete PM nan, PM Ariel, blan retire l. Sa m pral di mezanmi? M ka nan kou blan. Kounye a genlè sèl ou menm ki rete avèk PM nan wi, paske Ti Louis, Cossy, David ale wi. Sèl ou genlè ki rete avèl. Misye di yon bèl bagay la. Mezanmi gade byen pou wè. Eskwad Demokratik. E nou mande avèk laprès. Aprè sa, men tout papye Eskwad Demokratik, sa vle di, wè byen, sa se patant pati politik Eskwad Demokratik. Sa se premye papye ministè de la jistis ban nou. Sa ankò, se dezyèm papye ministè de la jistis ban nou. Sa vle di nou pral nan eleksyon. Nan moman m ap pale avèk ou la, mezi se ti kòb mwen gentan fini. Tèlman moun ap tcheke m agoch adwat. Se sa k fè m oblije m ap mande konsèy la pou prese prese, pou oblije kòmsi òganize eleksyon, paske mwen menm, m pral nan eleksyon. Pou ki pòs? Pou ki pòs? Pou ki pòs pral nan eleksyon? Pandan w ap di sa la, m pa depann de tèt mwen non mezanmi. Se pèp la k ap konnen ki pou ki pòs l ap voye m wi. Se ki pèp w ap pale la? Pèp m ap defann nan mezanmi, m pa wè pèp la te konn se moun k ap defann. Non, pa fè sa. Pèp la pa gen pèsonn k ap defann li ankò, se mwen sèlman ki rete k ap.